santi cheve. Yes. M ka ede w. Wi, silvouplè. Pandan m ap vin la, lè m ap vin la, monchè, m wè w. M tèlman fikse sou ou, bon, si te gen yon machin k ap vin dèyè la, m te ka menm fè aksidan. E anvan nou kòmanse, pito non pa m se Kendy. E ou menm? Mwen non pa m se Tchika, kounye a e tò sa w fistre de mwen. Genlè w pa wè fanm nan. Ou pa wè m? Ah, cheri, nan lavi a sa pa anyen. Ou pa wè m, ou pa wè m? Nan lavi a sa pa anyen. Ou wè m ka fistre sou ou, m ka fistre de ou a kèlke de moman. Paske, ou wè nan lavi a moun pa tèlman gade moun sou aparans, ou pa bezwen gade anyen. Jis tou senpman de sa. Gade nèg la, li renmen. Tou senpman de sa, m renmen w. Mwen renmen w jis depi m ap vin anba la, m gentan wè w, m di bon, fò m fè yon rive sou ou kanmenm pou m kapab fè yon pale avè w paske Waw, ou renmen m. Nan lavi, wi, aparans konn twonpe, konprann? Sa w di de sa? Cheri, pa gade m, nèke di m sa w ap di de sa w ap di m nan. Ah, men telefòn nan sone, bon, genlè gon moun ki rele m. Alo? Ah, patnè pa m, sa k ap fèt menm? Ah, m pa lakay la kounya non, so mwen nan lari la, mwen pa lakay la kounya, mwen t al kote yon zanmi m la. Kòb ou bezwen prete? Konbyen kòb ou bezwen prete menm? Non baz, m pap ka prete w 5000 dola ameriken paske menn, ou konnen sa k te pase deja menn, m prete w yon premyè 300 dola ameriken ou pa janm bon mwen menm. Kounya la a, m pap kapab ba w non. Genlè tout pou m te kapab prete w kòb sa la, se eskont pou m te kapab ba w. Konprann? Men prete, prete pa janm bay pwoblèm. Paske ou konnen se machin ki kòb se prete. M pap ba w manti. M pa ka prete w nenpòt ki kòb non paske m wè w se yon mafya, ou blo m deja menm. So, ou mande m yon kòb deja m prete w ou pa remèt mwen. Kounya w ta ka mande m 5000 dola ameriken prete ankò menm. Kote m ap jwenn li menm? Bagay lo pa konsa menm. An, e vre w ap bon mwen? Ah bon, si w ap ban mwen l pa gen pwoblèm. Kòm mwen pa lakay la kounya, ok, dja, m pral lakay la epi lè m rive m ap ba w yon kòl, w ap vin pran kòb la. Dakò baz? Ok, pa gen pwoblèm. Bon maten ti cheri. Vini non, vini. Non pa m se Tchika. Silvouplè m ka gen nimewo telefòn ou? Enhen, kounya non pa w se Tchika, ou ka gen nimewo telefòn mwen. Talè w sot imilye m pou tenis la wè nan pye m, ou sot imilye m, ou gade sou koulè m. Non cheri, e pa sa m t ap di w, e pa sa m t ap di w. Kounya, e pa mwen, ou pa renmen m la, kounya ou renmen kòb mwen an. E pa sa m t ap di w cheri, m t ap di w bo ti gason. Non, m pa bo ti gason ankò, m pa bobo, paske ou gentan imilye m pou tenis mwen, kounya la pou tande m pale pawòl kòb, ou gentan ap vin di. Tenis nan gen cheri, men Gade yon kout pik, gade yon kout pik. Gade yon kout pik, gade yon kout pik, pik, gade yon kout pik. Gade yon kout pik. Andy Beats pete chawa. Mesye, gad kote m pèdi yon nèg. Mon lanbisyon, lajan m renmen twòp akoz de nèg e Facebook, bo ti gason. Ah, nou menm medam k ap gade videyo sa, yon sèl konsèy m pot pou nou, sispann gade moun sou aparans.